Abatchè m pa bon menm non. Fò m ta rele Dadou pou li fè yon bagay pou mwen wi. Kote Dadou a? Dadou! Pral gen zen nan vil la. Wi papa. Avanse m pale w. E, tann dat m ap rele w la, se kounye a ou parèt sou mwen, ou pa te tande m t ap rele w? E lè fini ankò gen yon lonje pwent dyòl ou konsa. Men, sèl ti woulman sa m gen nan pòch anm la, chache yon mwayen pou kreye yon bagay pou fè pou mwen. Pou m fè pou ou wi papa? Wi. Ou serye? Wi, pou regle yon bagay mwen paske m santi m pa bon menm. An m pral fè pou mwen pou l achte tou? M pa bon menm, degaje w, degaje w. Papa bay espwa al achte. Ah, ou di yon gwo bagay vre. Kote espwa? Espwa! Wi tonton, men mwen wi. Eh, kote w te ye la? M te deyò m manje yon ti gaton boule wi tonton. Ou pa kraze chodyè, oh, sa chodyè chèf nan men w la? Chodyè a chen, bon, bon, se mwen menm ki fè manje a chen, m ka manje nan bòl a chen wi tonton. M konnen sa, m konnen ou defo twòp. Men sa, achte yon gode ble pou mwen. Yon gode ble? Wi, pou m pa bon menm, achte yon gode ble pou mwen. Yon gode ble ou di mwen achte wi tonton? Wi, pou Dadou fè regle yon ti woulman pou mwen. Enben oke. E pa nouvèl vre, w ap mouri baz. Map desann anba pou m pote ble vre. Manman, m ap desann anba mwen achte. Degaje w, degaje w, depeche w la, depeche w la, ale, ale. Enben pa gen pwoblèm tonton. Se depi maten m la m pa vann, pousyè fin pran bagay yo nan men m la wi mesye. Ti bébé te zouk. Maten chita m kòmanse dekouraje la wi mwen menm. Pral gen zen nan vil la. Vin achte. Sa w vle? Ban mwen yon gode ble. Si se pa Bondye ki voye w la e Jezi. Men li. Pral gen zen nan vil la. Se kòm sa tonton m te bezwen. Epi se sèl li m pote la wi. E pa nouvèl vre, w ap mouri baz. Ok, ban mwen pote ba tonton. Mesye, se 2 semèn gode sa gen la. M manke fè kado l wi mesye. Ah, ou wè lavi. Kote byen sa papa, kote papa. Pral gen zen nan vil la. Gode ble, gode ble tounen. Tonton, tonton, tonton. Men gode ble a mache pou wa wi. E wòlò e.